toutotan bagay sa yo egziste, li di pa kisa? Yo p ap disparèt. Pa gen anyen nan lwa k ap disparèt toutotan syèl la a latè a la. Mwen menm, so m mande nou ki Bib n ap li pou nou vin di ke lwa Bondye aboli? Paske Jezi ak pwòp bouch pa l, menm moun ou di ki vin aboli lwa, li di w pa menm panse nan tèt ou ke l te vin aboli lalwa. Li di w tout tan syèl la atè a la, pa gon ti detay nan lwa yo k ap disparèt. Kontinye. Jouk tout bagay ki pou rive yo rive. Jouk tout bagay ki pou rive rive. Sa k gen pou rive? Destriksyon latè, destriksyon de se de wayòm k ap byen mennen kounye a pou l reetabli pèp Izrayèl la. Jezi pa ko tounen. Li pa ko retounen, sa vle di lwa a toujou kanpe fèm. Nou manke konpreyansyon, men di Bondye mèsi ke li voye moun vin edike nou nan Bib la. Kontinye. Se sa ki fè, moun ki va dezobeyi youn nan pi piti nan kòmandman sa yo, epi ki va montre lòt moun pou yo fè menm jan an tou, moun sa a va pase pou pi piti nan peyi Wa ki nan syèl la. Ebyen, tout moun ki pa vle kenbe lwa a, epi kounye a k al di lòt moun, ou pa bezwen kenbe lwa a, moun sa yo, yo p ap antre nan wayòm nan. Y ap detwi, Bondye ap detwi yo. Paske gen de fason ou ansenye moun. Ou gen dwa pale nan bouch oubyen façon d'agir. So, lè Bib la di w, nan lwa a, Detwonòm 22 vèsè 5, fi pa dwe met pantalon, gason pa dwe mete rad fi, gason dwe gen bab nan figi l, tout bagay sa yo. Ou pa gen bab nan figi w kòm gason, w ap mete, fi ap mete pantalon. Byen ke l p ap di moun fè sa l fè a, men façon d'agir li vin montre yon lòt moun fè l. Men se de fason w ka ansenye. Ou ka pale oubyen ou ka montre. So, tout moun ki pa vle obeyi lwa Bondye, k ap pale ke lwa Bondye pa egziste ankò, yo p ap antre nan wayòm nan. Ok? Li. Konsa tou, moun ki obeyi kòmandman sa yo, k ap montre lòt moun jan pou yo fè l tou, moun sa a va pase pou pi gran nan peyi Wa ki nan syèl la. Ebyen, men moun k ap rantre, men moun k ap kanpe fèm devan Bondye, moun ki obsève lwa Bondye yo. Ok? Se moun sa yo sèlman ki ka antre nan wayòm Bondye a. Li vèsè 20. Paske, m ap di nou sa, si nou pa obeyi lalwa Bondye a pi byen pase Farizyen yo ak direktè lalwa yo, si nou pa viv pi byen pase yo, nou p ap kapab antre nan peyi Wa ki nan syèl la. Sa w ka konprann, Farizyen yo t ap viv yon vi ipokrit. Se poutèt sa, Jezi te vini, li di w pou l vin montre w vrèman sa lwa yo di. Paske jan Farizyen yo t ap obsève lwa a, se pa konsa Bib la te vle nou obsève l. Se menm fason tou, anpil moun ap preche Labib, men yo pa preche Labib la jan Bib la di pou preche l la. Paske gen moun di w Ansyen Testaman pa bon, ou pa bezwen kenbe bagay sa yo ankò. Ann ap al pi lwen toujou. Ban m Jan 5 vèsè 46. Liv Sen Jan, vèsè 5, vèsè 46. Chapit 5. Chapit 5, vèsè 46. Si nou te kwè tout bon nan Moyiz, nou ta kwè nan mwen tou, paske li te ekri sou mwen tou. Wè, nan menm Nouvo Testaman an, ke nou renmen anpil la, e poutèt sa m rete ladan l plis, nou di Ansyen Testaman an pa bon, lwa yo, nou pa benyen kenbe yo. Nan menm Nouvo Testaman an, li di si nou te kwè nan Moyiz, nou ta kwè nan mwen. Jezi montre w ke nou pa kwè nan li. Men lè nou kwè nan yon moun, nou fè sa l mande nou fè. Moun nan bouch pa l nan Matye, li di w li pa vin aboli lalwa, men ou menm ou ouvè bouch ou di lalwa aboli. Sa vle di ou menm avèk moun sa ou pa gen yon akò vrèman. Reli l ankò. Sen Jan, chapit 5, vèsè 46. Si nou te kwè tout bon nan Moyiz, nou ta kwè nan mwen tou, paske li ekri sou mwen tou. Ok. Depi nan Ansyen Testaman an, Jezi te nan Ansyen Testaman an. Yo pale de Jezi. Ofirammezi n ap swiv emisyon an, n ap toujou gen cho k ap reponn tout kesyon w gen nan tèt ou. Nou mande w pou w gen pasyans avè nou, dekwa ou branche sou nou chak dimanch pou nou ba w Bib la jan w pa ko janm tande l la. N ap kontinye nan Matye 13, vèsè 52. Matye, chapit 13, vèsè 52. Lè sa a, Jezi di yo, Se konsa, tout direktè lalwa ki tounen yon disip nan peyi Wa ki nan syèl la, ap tankou yon mèt kay k ap rale met deyò bagay li fenk achte ak bagay li gen depi lontan nan byen l yo. Ebyen, tout moun ki nan lwa ki di ke se pwofèt yo ye, y ap repete pawòl Bondye, yo tankou se yon moun ki yon mèt kay, ki gen bagay nèf, ki gen bagay ansyen. Men pa bliye se yon parabòl li ba ou sou lalwa. Ki vle di, ou gen Nouvo, ou gen Ansyen Testaman. Oke? Nouvo e Ansyen Testaman, se bagay lontan. Ansyen an se bagay lontan. Nouvo Testaman se bagay nou fèk achte. Sa vle di, lè ou di ke ou se yon nèg lalwa, ou se yon nèg w ap pwofetize pawòl Bondye, fò w ale ni nan Ansyen an, ni nan Nouvo a. Se konsa vrèman vre, ou ka vin gen konpreyansyon. Paske Jezi a bouch pa li di, si w kwè nan Moyiz, w ap kwè nan mwen. Men Moyiz te pale de mwen. Ann al nan Matye 15, vèsè 4. Women. I mean, sorry, Women chapit 15, vèsè 4. Women chapit 15, vèsè 4. Se konsa, tout sa ki te ekri nan liv la depi nan tan lontan, yo te ekri yo pou montre nou anpil bagay. Wi, pou bagay nou jwenn ekri nan liv la ka ba nou pasyans ak ankourajman pou n ka mete tout espwa nou nan Bondye. Tout sa ki te ekri nan liv depi nan tan lontan, depi nan Jenèz, ok, Levitik, Detewonòm, Resansman, tout ansyen liv yo, tout sa k te ekri, li ekri pou nou. Poukisa l ekri? Pou n ka gen pasyans ak ankourajman. Nan ki sans? Ou gen istwa Jozèf. Frè misye voye l nan esklavaj, vann li nan esklavaj. Fi eseye fè l kase lwa Bondye. Li non, li kanpe fèm, li pran prizon. Sa dwe fè w jwenn pasyans, ankourajman, dekwa ou menm lè w nan sitiyasyon konsa tou, ou ka vin konn kòman pou w aji, ou ka gen konfyans nan Bondye, konnen Bondye ap delivre w. Lè w al nan liv Danyèl, yo te voye l nan lafòs o lyon, Bondye delivre l. Ou dwe jwenn kouraj, ankourajman nan istwa sa yo. Se pou sa bagay sa yo ekri. Pa gen anyen nan Bib la ki ekri pou di, oh, sa n ap sèvi a sa, n p ap sèvi a sa. Non. So, fò w kanpe fèm nan Bib ou. Fò w kòmanse l depi nan kòmansman, fò w li l jiska lafen. Ni Ansyen, ni Nouvo Testaman. Ok? N ap kontinye nan Women 3, vèsè 31. Women chapit 3, vèsè 31. Bon jan nou pale a, èske konfyans nan Bondye fè lalwa a pèdi valè li? Men non. Okontrè, nou kanpe lalwa a pi rèd. Kounye a la, lè Jezi vin vini, tout moun di, non, se gras, nou gen konfyans nan Jezi, depi ou gen konfyans nan Jezi, tout bagay anfòm. Bib la di w non. Konfyans ou gen nan Jezi a pa fèt, pa pou di ke lalwa aboli pou otan. Ou dwe gen konfyans nan Jezi e ou dwe kenbe lalwa. E lalwa a se li k fòs ou. Se poutèt sa nan esklavaj yo te anpeche w konn li, konn ekri, dekwa sa yo vle ansenye w la, se li yo ansenye w. E si m deploge w, m retire fòs ou nan men w, w p ap janm konn fòs ou. E se sa k vin rive nou nan esklavaj, nou vin pèdi tèt nou. Men kounye a la, n ap reprann fòs nou ankò. Fòs nou se nan lwa Bondye l ye. Se sa ki separe nou kòm vagabon. Se sa k met yon separasyon ant nou menm e vagabon. Ok? Nou pral nan Women 6 vèsè 15. Women 6. Women, chapit 6, vèsè 15. Kisa ki vle di menm? Paske nou pa anba lalwa Moyiz la ankò, men anba favè Bondye a. Èske nou te mèt fè peche pou sa? Men non. Bon, men konfizyon anpil moun genyen nan Bib la. M fèk sot di w nou anba lwa. M fèk sot di w ke Jezi di, si w te kwè nan Moyiz, ou ta kwè nan mwen menm. Oke? Kounye a la, sa k genyen? Ou li vèsè sa, tèt ou pati. Li di, kisa vle di, paske nou anba lwa Moyiz la, li l ankò pou mwen. Women 6, vèsè 15, Kisa sa vle di menm, paske nou pa anba lalwa Moyiz la ankò, men anba favè a, anba favè Bondye a? Èske nou te mèt fè peche pou sa? Kisa k favè Bondye? Gras. So anpil moun di w paske nou anba gras, Nou pa anba lwa Moyiz la ankò. Èske nou fèt fè peche pou sa? Yo di w non, ou pa ka fè peche. Avan m ba w plis konpreyansyon sou vèsè sa, n ap tounen sou li, kenbe li, al nan premye Jan, chapit, premye Jan chapit 3 vèsè 4. Paske fò nou konnen se ki, kisa ki peche. Kisa k peche? Nan tèt ou, oh, peche, ou fè yon bagay mal. Men daprè Labib, kisa ki peche? Nou pral li l pou ou, pou w ka wè a de je w, pou w wè kisa, pou w tande a de, a tou zòrèy ou, pou w wè kisa ki peche. Premye Jan, chapit 3, vèsè 4. Tout moun ki fè peche, se dezobeyi yo dezobeyi lalwa Bondye. Paske peche, se dezobeyisans lalwa. Nan Nouvo Testaman, frè m, li di w peche se dezobeyisans de lalwa. Kounye a nou sot li, nou pa anba lwa Moyiz la ankò. E lè w gen pwoblèm nan wi, ou pa konprann Bib la vrèman. So, sa w fè, ou, pou, paske ou vle fè peche, ou konsantre sou Women, Women 6 vèsè 15 la. Men sa w pa konprann nan, se ke lwa Moyiz la ap pale w la, se lwa sakrifisyèl la sèlman nou pa sou li. Fò w ka konprann, te gen lwa sakrifisyèl, lwa seremonyèl, lwa sivik, lwa manje, lwa dayèt. Gen 4 kalite lwa ki genyen. Men lwa nou pa sou li ankò a, se lwa sakrifis sa. Ok? Se sa pou konprann. Ann ale nan Women 7 vèsè 7. Paske peche se dezobeyisans de la lwa. Women chapit 7 vèsè 7. Women chapit 7 vèsè 7. Nan kondisyon sa a, kisa n a di? Èske lalwa a se peche? Non! Wete sa nan tèt ou. Men, se lalwa a ki fè m konnen sa peche ye. Se konsa, mwen pa t ap janm konnen kisa ki rele gen lanvi, si lalwa a pa t di, Piga ou janm pote lanvi sou sa pa sou sa pa pou nou. Anben, men ni, nou sot li nan chapit 6, pa vre? Ke nou pa anba lwa Moyiz. N ale nan Jan, n montre w ke peche se dezobeyisans de la lwa. Kounye a la nan chapit 7 nan Women, li di w, èske lalwa se peche? Non. Li di w, si lalwa pa t egziste, m pa t ap konn sa peche te ye. Paske se lwa a ki di m, m pa ka gen anvi sou moun. So, ou deja wè gon diferans avèk lwa li di w nou pa ladann nan avèk lwa pou nou kenbe a. Kounye a nou pral antre nan lwa ke nou pa dwe kenbe a. N ap rete la nan Nouvo Testaman avè w. Nou pral nan Ebre chapit 8, vèsè 8 pou montre w ki lwa ki te aboli nan Labib. Paske si tout lwa aboli, then sa w vle di m la? Moun ka fè nenpòt sa yo vle. Viv vi yo jan yo pito. Non, sa pa posib. Ou konprann? Nou pa ka viv vi nou jan nou pito. Paske Bondye pa t pèmèt ke, li pa t ba nou libète pou nou t al fè sa n pito. Nou se yon pèp li chwazi, nou apa. Li sa. Ebre chapit 8 vèsè 8. Men Bondye te gen repwòch pou l fè pèp li a. Se sa k fè Se sa ki fè Bondye di, Gade, pa rete lontan ankò avan pou m fè yon lòt kontra avèk pèp Izrayèl la, avèk branch fanmi Jida a. Li di w, men Bondye te gen repwòch pou l fè pèp li a. Se sa k fè Bondye di, Gade, pa rete lontan ankò anvan pou m fè yon lòt kontra ak pèp Izrayèl la, avèk branch fanmi Jida a. Prete atansyon a sa. Li di w li pral fè.